Ti kay sa w ap gade la fèt sou mwens ke on santyèm tè, 9 mèt 40 pa 13 mèt 40. Kote w ap gade la, li gen 4 chanm a kouche nòmal avèk 4 twalèt edmi. San konte salon, kwizin, salamanje, biwo, li menm gen mezanin. Byenveni nan Haïti Création et Construction. Haïti Création spesyalize nan fè plan kay yo epi li konstwi l tou. Pou pa rate lòt videyo nou pral lage yo, tanpri subscribe epi follow paj sa. Abòne ak Haïti Création pou ka ede nou devlope nan algoritm rezo sosyo yo. Si w renmen travay la, klike sou like epi fè kòmantè pou di nou kisa w panse. Videyo sa a se pou montre ke Haïti Création pa nan mannigèt. Gade byen jan l te ye nan plan kay la, jan l te ye nan 3D pèspektiv la, jan l te ye nan videyo 3D a, konsa egzakteman nou konstwi l. Kopi, pas, san manke anyen. Semèn pwochèn, m ap fè yon lòt videyo pou m ka detaye ti kay sa de fil en aiguille. Yon fason pou m montre ke teren pa konn piti. Haïti Création ap ede w reyalize rèv ou. Haïti Création ap ba w plan kay ki respekte tout nòm nasyonal e entènasyonal. W ap vizite kay la avan li konstwi. Epi konsa, ou p ap pran sipriz pi devan pou pa di si m te konnen. Si ou pa vle peye pou plan jodi a, w ap peye pou demolisyon. W ap peye pou modifikasyon. Ou riske depanse anpil kòb pou fè yon kay ou pa renmen paske ou pa t konprann. Nan tan modèn sa a, avèk Haïti Création, sa w wè a, se li menm w ap jwenn. Kontakte nou nan nimewo ki akonpanye videyo sa a. Haïti Création pa nan mannigèt. Ti kay sa w ap gade la fèt sou mwens ke on santyèm tè, 9 mèt 40 pa 13 mèt 40. Kote w ap gade la, li gen 4 chanm a kouche nòmal avèk 4 twalèt edmi. San konte salon, kwizin, salamanje, biwo, li menm gen mezanin. Byenveni nan Haïti Création et Construction. Haïti Création spesyalize nan fè plan kay yo epi li konstwi l tou. Pou pa rate lòt videyo nou pral lage yo, tanpri subscribe epi follow paj sa. Abòne ak Haïti Création pou ka ede nou devlope nan algoritm rezo sosyo yo. Si w renmen travay la, klike sou like epi fè kòmantè pou di nou kisa w panse. Videyo sa a se pou montre ke Haïti Création pa nan mannigèt. Gade byen jan l te ye nan plan kay la, jan l te ye nan 3D pèspektiv la, jan l te ye nan videyo 3D a, konsa egzakteman nou konstwi l. Kopi, pas, san manke anyen. Semèn pwochèn, m ap fè yon lòt videyo pou m ka detaye ti kay sa de fil en aiguille. Yon fason pou m montre ke teren pa konn piti. Haïti Création ap ede w reyalize rèv ou. Haïti Création ap ba w plan kay ki respekte tout nòm nasyonal e entènasyonal. W ap vizite kay la avan li konstwi. Epi konsa, ou p ap pran sipriz pi devan pou pa di si m te konnen. Si ou pa vle peye pou plan jodi a, w ap peye pou demolisyon. W ap peye pou modifikasyon. Ou riske depanse anpil kòb pou fè yon kay ou pa renmen paske ou pa t konprann. Nan tan modèn sa a, avèk Haïti Création, sa w wè a, se li menm w ap jwenn. Kontakte nou nan nimewo ki akonpanye videyo sa a. Haïti Création pa nan mannigèt. Ti kay sa w ap gade la fèt sou mwens ke on santyèm tè, 9 mèt 40 pa 13 mèt 40. Kote w ap gade la, li gen 4 chanm a kouche nòmal avèk 4 twalèt edmi. San konte salon, kwizin, salamanje, biwo, li menm gen mezanin. Byenveni nan Haïti Création et Construction. Haïti Création spesyalize nan fè plan kay yo epi li konstwi l tou. Pou pa rate lòt videyo nou pral lage yo, tanpri subscribe epi follow paj sa. Abòne ak Haïti Création pou ka ede nou devlope nan algoritm rezo sosyo yo. Si ou renmen travay la, klike sou like epi fè kòmantè pou di nou kisa w panse. Videyo sa a se pou montre ke Haïti Création pa nan mannigèt. Gade byen! Jan l te ye nan plan kay la. Jan l te ye nan 3D pèspektiv la. Jan l te ye nan videyo 3D a, konsa egzakteman nou konstwi l. Kopi, pas, san manke anyen. Semèn pwochèn, m ap fè yon lòt videyo pou m ka detaye ti kay sa de fil en aiguille. Yon fason pou m montre ke teren pa konn piti. Haïti Création ap ede w reyalize rèv ou. Haïti Création ap ba w plan kay ki respekte tout nòm nasyonal e entènasyonal. W ap vizite kay la avan li konstwi. Epi konsa, ou p ap pran sipriz pi devan pou pa di si m te konnen. Si ou pa vle peye pou plan jodi a, w ap peye pou demolisyon. W ap peye pou modifikasyon. Ou riske depanse anpil kòb pou fè yon kay ou pa renmen paske ou pa t konprann. Nan tan modèn sa a, avèk Haïti Création, sa w wè a, se li menm w ap jwenn. Kontakte nou nan nimewo ki akonpanye videyo sa a. Haïti Création pa nan mannigèt. Ti kay sa w ap gade la fèt sou mwens ke yon santyèm tè, 9 mèt 40 pa 13 mèt 40. Kote w ap gade l la, li gen 4 chanbrakouche nòmal avèk 4 twalèt edmi. San konte salon, kwizin, salamanje, biwo, li menm gen mezanin. Byenveni nan Haïti Création et Construction. Haïti Création spesyalize nan fè plan kay yo epi li konstwi l tou. Pou pa rate lòt videyo nou pral lage yo, tanpri subscribe epi follow paj sa. Abòne ak Haïti Création pou ka ede nou devlope nan algoritm rezo sosyo yo. Si ou renmen travay la, klike sou like epi fè kòmantè pou di nou kisa w panse. Videyo sa a se pou montre ke Haïti Création pa nan mannigèt. Gade byen! Jan l te ye nan plan kay la. Jan l te ye nan 3D pèspektiv la. Jan l te ye nan videyo 3D a, konsa egzakteman nou konstwi l. Kopi, pas, san manke anyen. Semèn pwochèn, m ap fè yon lòt videyo pou m ka detaye ti kay sa de fil en aiguille. Yon fason pou m montre ke teren pa konn piti. Haïti Création ap ede w reyalize rèv ou. Haïti Création ap ba w plan kay ki respekte tout nòm nasyonal e entènasyonal. W ap vizite kay la avan li konstwi. Epi konsa, ou p ap pran sipriz pi devan pou pa di si m te konnen. Si ou pa vle peye pou plan jodi a, w ap peye pou demolisyon. W ap peye pou modifikasyon. Ou riske depanse anpil kòb pou fè yon kay ou pa renmen paske ou pa t konprann. Nan tan modèn sa a, avèk Haïti Création, sa w wè a, se li menm w ap jwenn. Kontakte nou nan nimewo ki akonpanye videyo sa a. Haïti Création pa nan mannigèt.